Kanpe poko menm make yon gòl. Mwen sa m pral di. Li di l ap mennen 5 wi. Men m pa janm nan manti e m pa mouye m dwat. Mesye, men ekip ki te kowòdone batay teren an. Depi yo arete ekip sa, di m ki kote klòk an Ayiti. Alò, mwen panse ke nou lage yè, mande w. Ou konn ki bagay ki enpòtan la? N a sonje m di nou sa. Premye misyon ki nou genyen, li gon obligasyon jodi a nou menm ki jèn. Mwen m fini se kandida m ye, eleksyon m pral prepare. Fini chèf. Non. Bwa kale fini. M al di Kilix, m al wè sa n kote yo te arete nou an, e la l pral rekòmanse. Men m poko ka akonpanye l ladan l paske m poko pale ak Nenel. Ki mesye Nenel Cassy pa m nan wi ki chita k remèt Martelly pouvwa sa a mesye Martelly nan palè li met Ariel nan primati mesye m pral di nou kòman m pral kanpe la san Nenel poko ban m yon esplikasyon m pral tann li fin pale avè m mwen pral di Kilix jodi a konn premye batay la e Kilix li gon chaj sou do l la e divizyon ke nèg yo kreye nan geto a, m pa bezwen konn kòman Kilix pral fè, premye batay pou n al inisye a la, se diminye ok.